Bonjou, bonswa tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye cheri m yo? Se zanmi paw Odnaika ki antre nan kay la. Jodi a se yon lòt jou, jan nap gade la mwen pote yon lòt videyo pou nou. Ok mes amours? M espere ke nou tout anfòm. Ok, avan m ale nan videyo a, m swete nou pou nou like videyo sa avan nou gade l, pataje l, kòmante. Ok mes amours, mwen renmen lè nou kite ti kòmantè yo pou mwen, yo ankouraje m, kit yo bon, kit yo pa bon. E kanmenm yo ankouraje m. Ok mes amours. E lè m lage yon videyo, tanpri mes amours, tanpri, tanpri, gade l jiska lafen. E pou rezon sa k fè m pa janm poste yon videyo ki long, jis pou nou ka gade l jiska lafen. Ok mes amours. Jodi a, videyo m pote pou nou guys, se yon bòn nouvèl, se yon rapèl. Se pa rapèl non, apèl. Lè m di nou apèl, se avèk moun ki poko gen Jezi yo, e moun ki gen Jezi tou ki pa twò pran sa o serye, mwen vin raple nou ke retou Kris la, li pa two lwen. Ok mes amours? Si yon moun nan moman sa la, nan dènye tan sa la, ou pa santi retou Kris la pre, konnen w gen yon ti pwoblèm. W ap tande m mes amours? Wi. Si w pa santi ke retou Kris la li pre, konnen ou gen yon ti pwoblèm. Ok guys? Rezon ki fè m vin avèk ti videyo sa pou nou guys, m t ap panse avèk nou anpil, mwen m pa pote anyen pou nou. E li toujou bon pou pote la bonne nouvelle de Jésus-Christ. A chak fwa, a chak fwa ke, eskize mwa, eskize m guys, a chak fwa ou anonse bòn nouvèl la, li vrèman bon. Paske gen moun ki pa tande pawòl la. Gen moun ki tande tou, ki pa kou chwazi fè l. E m ap tou di nou sa tou, yon moun ki poko gen Jezi, pa janm di w ap gen tan. Paske ou konn konbyen w gen, ou pa konn konbyen w rete. Paske dèfwa yon moun konn sòti la, epi l pa antre lakay li. Men si pandan avan l te sòti yon moun t ap pale l de Jezi, li di l ap gen tan. Kounye a l sòti, li tou pa antre ankò, lanmò pase pran l. Li tou pa gen tan pran Jezi. E sa k fè li toujou bon, e nan moman w ap viv la, se pou konsidere l kòmsi yon dènye jou nan lavi w. Ok mes amours. Ok, ban m ale pi lwen nan videyo a. Rezon ki fè m vin avèk ti videyo sa pou nou guys, e paske m konnen gen moun ki sou chanèl la la ki pako gen Jezi. Ok guys. Konsa tou gen moun ki gen Jezi ki pa, kòman m te ka di sa, pa pran sa o serye, kòmsi de tout fason, de moun nan poko pran sa o serye, li poko gen Jezi, paske yon moun ki vrèman gen Jezi nan lavi l, kòmsi li gen krentif pou Bondye, e gen yon seri de bagay li p ap fè. Ok guys. Ok, n ap koute m jan m pral esplike nou bagay la. Rezon ki fè mwen menm mwen wè retou Kris la li pa lwen, Bib lan li menm li p ap pale manti. Bib lan depi w wè l di yon bagay, menm si w pa wè l jodi, w pa wè l demen, men l ap fèt kanmenm. Bib lan pale w, li di w ke lè nou rive nan dènye tan, lè Jezi prè pou l retounen, ap gen anpil siy. Ap gen tranblemanndetè, ap gen dlo k ap anvayi. E pa sèlman yon sèl kote, paske se tout mond lan nèt k ap atake pwoblèm. Pitit ap kont manman, manman ap kont pitit, papa ap kont pitit, pitit ap kont papa, madanm ap kont mari, mari ap kont madanm. Ah, se tèt chaje lè dènye tan an rive. Lè n ap byen gade, nan dènye tan sa la, si n ap byen swiv, n ap wè yon seri de bagay. Yon moun ki gen Jezi, yon moun ki pa gen Jezi, li p ap konprann. Li p ap janm konprann sa k ap fèt la. Nan dènye tan sa la, lè n ap byen gade, nou wè tan an fini, pa gen tan ankò, guys. Si yon moun sou chanèl la la, li poko gen Jezi nan lavi l, mwen swete w pran Jezi. Ou menm tou ki gen Jezi nan lavi w, mwen swete w pran sa o serye, paske pa gen anyen deyò, pa gen anyen ki pi serye. E sèlman Jezi. Lè n ap byen gade, aktyèlman la, lemond tèt anba. M pa konn si nou swiv sa, men lemond tèt anba, tèt anba, tèt anba. Yon moun ki gen Jezi, ki gen Sentespri Bondye nan lavi l, l ap wè mond lan pa nan bon sans li ankò. Mond lan fini. Lè n ap byen gade, nou pran egzanp sou peyi pa nou. Byen ke li pa t janm, li pa t janm te nòmal menm jan tout lòt gran peyi yo fè l la, men omwen kounye a li vin pi mal. Sa k fè sa, e retou Kris la ki pa lwen. Gen moun k ap di, dat m fèt, o depi m fèt m tande y ap di Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, li pa janm retounen. O Jezi sa p ap janm retounen. Men non. Sa k fè depi w leve w tande y ap pale de li, ou pa janm wè l la? Ou konn rezon ki fè sa? Ou pa konnen. Si w te konnen, ou pa t ap di e paske l p ap vini. E paske Jezi, lè l t aprale a, li pa t di m ap retounen tèl dat. Non, non, li pa t di sa. Li sèlman di l ale, l ap retounen vin chache nou. Men li pa t bay ki dat, li pa t di ni ki jou, ni ki lè, sèlman te di l ap retounen vin chache nou. E sa k fè yon moun pa janm ka konn dat la. Se dat la nou pa konnen, e sa k fè depi w leve, ou tande y ap pale de Jezi, ou pa janm wè l, e paske Jezi li menm li pa t bay dat di men ki lè l ap vini. Ok guys. Men si w wè l poko vini, pa paske l pap vini non. E si w wè l poko vini tou, se pasyans l ap pran avè nou. L ap pran pasyans avèk moun li ta renmen. Paske Jezi pa vle yon grenn moun pèdi. Bondye pa ta vle nan youn nan pèdi. Paske lanfè a pa dous. Yon kote ou pral pase etènite w, mes amours. Ou pap janm mouri ankò non. Pou w ta wè se nan lanfè pou w ale, ou pap janm mouri ankò, tout vye bèt ap monte sou ou, tout kalite bèt ou konnen nèt lè w nan lanfè a, y ap mache sou ou e ou pap janm mouri, w ap santi yo. Dife ap brile w, ou wè jan lè w sou latè, ou wè jan lè solèy la cho, ou wè kòman sa di, ou santi w pa ta menm soti nan solèy la, ebyen e lè w nan lanfè a menm, nan dife sa k ap brile w la. Epi plis vye bèt ap mache sou ou, monchè anfen. Se pa yon kote pou si w t ap byen reflechi, ou t ap kouri pran Jezi lè w ap kalkile kote sa ou prale, ou p ap janm mouri ankò, ou pral viv la etènèlman. Sa w ap fè? Ou pa gen anyen w ap ka fè ankò. Sa fè viv ti tan w ap viv la kòmsi se yon dènye jou pou ou. Pa di w ap gen tan. Gen moun ki te di y ap gen tan pran Jezi deja. Men yo pa gen tan. Yo kapab soti la epi lanmò pase pran yo. Yo pa gen tan pran Jezi. Lè n ap gade jan Ayiti ye la, e pa sèl Ayiti. Nou ta di paske dirijan nou yo pa bon k fè sa, malgre dirijan nou yo pa bon. Alò, mes amours, mwen pa nan politik non, m son moun m pa janm, m pa janm nan jan de bagay sa yo, m pa konn nan politik anyen. Kòmsi mwen m pa viv, paske mwen m pa janm nan pale, o ka ou moun ap pale la de politik, sesi, sela, mwen m pa janm nan bagay sa yo, kòmsi m pa t janm konnen, paske sa yo pa enterese m. Men kanmenm, nou gen de zye nan tèt nou pou nou gade, nou gen zòrèy nou pou nou tande, n ap tande, nou wè. E sa k fè gen kèk bagay nou kapab wè. Ok guys. Se pa paske dirijan nou yo pa bon, men lè n ap byen gade, se retou Kris la ki pa lwen. Alò nou pa konnen ki jou, ni ki dat, ni ki lè, men nou santi ke li pa twò lwen paske gen yon seri de siy Bib lan te pale nou, nou kòmanse wè yo. Lè n ap byen gade, se pa sèl Ayiti nan moman an la ki gen pwoblèm sa. W ap gade yon seri de lòt peyi, yon seri de lòt peyi ki pa t, ki konn fè manifestasyon, lè gen yon bagay ki pa pase byen nan peyi yo, yo fè manifestasyon, men yo fè l yon fason ke ki trè senp, yon fason kòmsi pa gen moun mouri, yo pa kraze brize. Tou sa, yo toujou fè manifestasyon. Men, lè w ap gade la nan dènye tan sa la, tout peyi ki pa t konn fè manifestasyon ak kraze brize, ou wè tout ap fè kraze brize. Ou menm ki gen Jezi deja, ki gen Sentespri Bondye nan lavi w, ou pa santi retou Kris la prè? Ou menm tou k pa gen Jezi, si w pa t ko fè l, fè sa kounye a non zanmi m. Sa w ap tann? Pa gen tan ankò. Mwen menm k ap pale a, se pa paske m bon, men kanmenm mwen nan chemen an, se sèlman sa m gen pou m fè, m gen pou m mache dwat jan ke Bondye mande l la. Pou dekwa ke lè twonpèt la sone, mwen pou m kapab tande. E sa sèlman m rete pou m fè. Pa egzanp, si m te konn pale moun mal, pou m kite l. Si m te konn veye afè moun. E sa sèlman mwen menm m rete pou m fèmen pa paske m bon, paske se lòm nou ye, pa gen nou youn ki bon. Anpil nan nou menm se efò n ap fè ki asepte Jezi deja. Men lè w pa gen Jezi, ou fè plis vye bagay ou pa ta dwe fè paske ou pa nan, ou pa gen yon Sentespri k ap gide w, ou nan fènwa. Ou ka aji kenpòt jan w vle, men lè w gen Jezi, omwen, si w t ap pale moun mal, kon ou sonje w gen Jezi, yon egzanp wi, kon w sonje ou gen yon krentif pou Bondye, ou gen dwa kite sa la, ou pa pale, ou pa kontinye pale ankò. Men lè w pa gen Jezi, kèlkeswa sa w ap fè a, ou kontinye, ou kontinye, ou kontinye, ou kontinye, paske w konnen w pa gen yon krentif pou pèsòn, ou sèlman wè w la. Ebyen jodi a m vin di w si w pako gen Jezi mwen swete w fè sa kounya. E w pap regrèt. Paske w pa konn konbyen tan w rete. Ou konn konbyen w genyen se vre, men w pa konn konbyen w rete. Byen ke m konnen gen nan nou menm la, menm si nou pa gen Jezi, omwen nou pa konnen kisa Bib lan di, men omwen fò nou wè mond lan tèt anba, fò nou wè mond lan pa nan bon sans li ankò. Poukisa ou menm ki poko gen Jezi ou pa pran l kounya? Ou menm tou ki di ke ou al legliz, epi ou pa fè sa Bondye mande. Lè twonpèt la sone ou pap tande non. Mwen menm, m ap toujou di sa, m ap fè efò mwen menm, lè twonpèt la sone pou m kapab tande. Paske pa gen anyen ki pi bon deyò a. Non, pa gen anyen ki pi bon ke fè volonte Bondye. N ap gade nou wè mond lan tèt anba, kounya la tout peyi ap fè kraze brize, tandike yo pat konn fè l. E sèl Ayiti ki te toujou nan kraze brize. E lè yo kraze brize a, anyen yo pap refè ankò. Tout ti malerèz, ti malere ki te gen yon bagay li pèdi l, pèdi l nèt. Lè konsa, e sa k fè peyi sa, li pa janm avanse, li toujou se bak l ap fè poutèt yo toujou nan kraze brize. Men lè n ap gade, n ap wè kounya se pa menm bagay. Paske tout lòt peyi yo pa konn fè l, kounya yo tonbe nan fè l tou. Sa vle di pou montre w ke retou Kris la, li pa lwen. Yon moun ki pa gen Jezi, m ap redi w sa ankò, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, paske pa gen tan ankò. M pa ka di w ni ki jou, m pa ka di w si se lendi, se mardi, se mèkredi, men pa gen tan ankò. M pa konn jou a dirèk, men retou Kris la, li pa lwen. E rezon sa a ki fè m di aprè midi a pou m vin fè yon ti pale avè nou. Alò, m pa konn ki lè w ap wè videyo sa a, si se maten, si se aprè midi, si se aswè, m pa konnen, men mwen menm pandan m ap fè videyo a, se nan aprè midi li ye, m ap panse avèk nou, m ap panse yon seri de moun ki pa gen Jezi nan lavi yo. Alò, mwen santi li vin sou kè m pou m di nou, pou m anonse bòn nouvèl la, pou mwen fè nou konnen Jezi pa lwen pou l retounen. Ok guys. Pa pèdi tan. Viv kòmsi se yon dènye jou. Viv kòmsi ou te konnen pa gen rès tan ankò pou al viv ankò. E kòmsi ou te wè e nan dènye moman, se nan dènye soupi ou te viv konsa. Paske ou pa konn kilè Jezi ap retounen. Gen anpil moun tou, kòmsi ki swadizan di y al legliz, men gen ki di konsa yo konvèti, yo batize, tou sa. Konvèti pa vle di lè e lè yo priye sou tèt ou, se sa k konvèti. Sa k fè w ap wè, gen moun k ap priye pou moun, li pa fè moun nan met ajenou. Si l fè moun nan met ajenou, li met ajenou avè l tou. Paske li konnen li pa sen, Men kanmenm l ap fè efò pou l fè sa Bondye mande l. Men kanmenm si l di w met ajenou, l met ajenou avè w. E sa k fè pou montre w ke se pa moun nan k ap konvèti w. Sa vle di se priye l priye avè w. Gen moun k ap priye avè w, li fè w chita. Li menm li kanpe. Oubyen tou, si l fè w met ajenou, li met ajenou avè w. Sa vle di pou montre w ke se pa li k ap konvèti w. Konvèti vle di se tout sa w te konn fè, ou pa fè yo ankò, se sa ki rele konvèti. Konvèti pa vle di lè moun nan priye avè w la non. Moun nan ka priye avè w, li poko konvèti. Konvèti vle di tout sa w te konn fè, ou pa fè yo ankò. Pa egzanp, ou te konn mete fo cheve, ou pa mete ankò, ou te konn fade, makiye, tou sa ou pa fè yo ankò, e sa vle di konvèti. Konvèti vle di yon bagay ou te konn fè, ou pa fè l ankò. Depi ou chanje, sa vle di ou konvèti. Gen yon seri de moun ki panse, si l pa met fo cheve, li pa bèl. Li pa makiye, li pa bèl. Men non, Bondye voye w trè senp. Tankou mwen la, m pa bèl. Menm a ti cheve m la, m pa bèl? M trè bèl. M gen dwa pa bèl nan zye w. Men nan zye Bondye, m bèl. Mwen menm tou, m santi m bèl, m santi m fyè fason ke m ye a. Sa pa vle di si w pa met fo cheve, ou pa met zanno, ou pa met chèn, ou pa mete sesi, sela, ou pa bèl. Sa pa vle di sa. Ou toujou benyen w, ou savonnen byen pwòp, ou byen fre, ou pase ti krèm po w sou ou. Lè m di pase krèm, e pa krèm ki pou chanje po w. Paske tout moun Bondye ap voye yon fason, li voye l avè l. Bondye ap voye w a cheve long, li tou voye w avè l. L ap voye w wouj, li tou voye w wouj. Poukisa w oblije chanje, fè tout chanjman nan kò w? Sa vle di w ap korije Bondye, fason l te voye w la, li pa bon konsa? Men non, pa gen moun ki ka korije Bondye. Bondye fin fè yon bagay, li fè l nèt. Gen moun nan k panse, pa egzanp, moun nan wè m la, nan zye l, m pa bèl paske m pa mete fo cheve, m pa zuzu, m pa isit, m pa lòtbò. Men pou Bondye, ou pa bezwen tout sa yo. Ou sipoze benyen, ou savonnen byen pwòp, yo pa di w mache sal. Lè yo di w pou pa gon fason pou w abiye lè w se kretyen, yo pa di w mache sal non. Okontrè, moun k ap sèvi Bondye dwe toujou santi bon, ou dwe toujou pwòp. Gen moun ki panse lè yo di l pa sèvi a fo cheve, pa itilize bijou, lòt bagay tou, yo di w konsa, o wi, o levanjil tèt mare sa yo, yo p ap mache sal, yo p ap isit, yo p ap lòtbò. Yo pa di w pou mache sal. Paske Bondye se yon Bondye santi bon li ye, pa t ap janm gen moun ki ta di w pou mache sal poutèt w ap sèvi Bondye, non. Sa ka rive w wè yon moun, yon kretyèn, si w wè l pa bèl nan zye w, konnen ke li pa gen mwayen kòmsi pou l ta abiye nan jan ke pou l ta abiye, kòmsi lè m di w pou l ta abiye nan jan pou l ta abiye a, se pa lè l met fo cheve a. Sa vle di moun nan gen dwa pa gen kòb pou li fè abiman nòmal, men nan zye Bondye, Bondye ap toujou wè l bèl, paske Bondye ki pou ba li pou l achte, si Bondye poko ba li, li menm tou si l vrèman ap sèvi Bondye, li pa ka dekouraje, li dwe toujou santi l fyè de tèt li. Bondye tou, Bondye ap fyè de li, paske Bondye ap wè lè l pa genyen, li pa al fè yon move zak, li pa al fè yon lòt chemen pou l genyen, li rete jan Bondye mande l la. Lè yo di w pa sèvi avèk jan de bagay sa yo, pa wouze zong, pa mete fo zong. Sa vle di, yo pa di w pa bèl pou sa. An si w pa mete fo zong, ou pa met fo cheve, ou pa fade, ou pa makiye kòmsi ou pa bèl. Bondye te tou voye w bèl wi zanmi m. Se pa lè w met sa w ap bèl non. Lè w nan mond lan, lè w mete yo, ou santi w pi bèl e poutan manti. Non. Nan zye Bondye w pa bèl paske bagay sa yo pou satan yo ye. Anpil moun toujou ap di, oh, oh, moun levanjil sa yo toujou ap, tout bagay yo di w se pou satan, enben se pou sa yon moun pa t ap janm sèvi anyen sou latè. Gen bagay la tou, moun, lè Sentespri Bondye pèse w la, ou pa bezwen moun ki pou di w se bagay satan ye non. E ou k ap santi, w ap santi yon pouse ki pou fè w pa anvi sèvi avèk bagay sa ankò. E Bondye k mete tout bagay sou latè, Bondye k kreye tout bagay. Men Satan li menm plis ke, pa t Satan te ye. Lè n ap tande Lesifè, Lesifè pa yon move non. Se yon bon non l ye. E Satan li menm se Lesifè l te rele. Lè l te dezobeyi Bondye, Bondye li menm, e pou montre w ke lè Bondye ba w yon bagay li ba ou l nèt, sa vle di, Satan li menm li te dezobeyi Bondye, Bondye li menm t ap pouse l sou latè, li tou voye l ak tout konesans li, e sa k fè li gen dwa pou l fè kenenpòt lòt bagay. Men tout bagay se Bondye ki te kreye yo. Men pliske lè Bondye ba w yon bagay li ba ou l nèt, li p ap pran nan men w ankò, menm jan tankou lè Satan li menm, jan m konn tande moun yo di al chache bagay la, lè Satan ba ou l, l ap manje w dèyè l. Men Bondye li menm, li kèlkeswa sa l ba ou, l ba ou, li ba ou l nèt. Satan li menm, l ap fin pran sa l ba ou, lè fin l ap manje w met sou li. Kounya la Satan li menm, e sa k fè Bondye, pouvwa l te genyen an, paske l te gen anpil pouvwa lè l te anlè a, lè l te gen tout pouvwa sa yo, lè Bondye, li te vin dezobeyi Bondye, Bondye t ap pouse l sou latè, Bondye pa t di, enben ban m pran sa m te ba ou yo non. Non, Bondye tou kite l avè yo. E sa k fè Satan gen pouvwa, men l pa ka gen pouvwa pase Bondye. E sa k fè li ka konnen tout vye bagay pou l fè li menm, jis pou l rale nou al jwenn, paske li menm li gentan konnen, e anlè a l te, li gentan konnen kot plas lanfè a ye, li konn sa lanfè sinifi. Li pa t ap janm vle pou l al pou kò l. Li t ap toujou vle pou l rasanble moun pou al jwenn li, pou al boule nan lanfè avè l. E sa k fè li kreye yon seri de bagay ki pou rale anpil moun ki pou gen Jezi. Ou menm lè w pa konnen, w di konsa, o, kretyen sa yo menm, yo toujou ap di w tout bagay pa bon pou moun sèvi, enben si pou moun te mache lèd. Sa pa vle di pou mache lèd. Ou fin benyen, byen fre, byen pwòp, gen savon benyen, ou benyen, ou penyen a cheve w natirèl, ou byen bèl. Depi rad sou a pwòp, li pase, ou gentan twò bèl. Se pa fo cheve a k pral fè w bèl. Gen moun nan ki swadizan di, wi, li konvèti. Ou l batize, li isit, li lòtbò, ou gade w wè moun sa, a pil fo cheve l nan tèt. Ou pa gen diferans nan mond lan. Atò lè w parèt yon kote, se moun nan, se ou menm ki pral di, e, kretyen m ye wi. Non, moun nan, ou pa, e pa ou k pou di sa. E moun nan k pou wè limyè a briye nan ou. Depi w parèt, li sipoze wè limyè a briye nan ou, li sipoze wè w se yon lòt moun. Men lè moun yo menm payen yo, yo pa, yo abiye yon jan, ou abiye menm jan avè yo, kòman w ap fè distenge? E Bondye di w fò w distenge pami yo? Kòman w ap fè distenge? Kounye a moun yo fason yo viv lan, ou parèt la, ou wè tout moun yon sèl fason, kounye a se ou pou pral mande moun nan, èske se kretyèn li ye? Men non, moun nan pa ka gen dwa pou l vin mande w, li sipoze gentan wè limyè a nan ou. Mwen menm tout kote m konn pase, menm si e lè m te Ayiti, moun toujou, e moun ki toujou vin di m sa, di, ti manmzèl sa, on kretyèn ou ye? Moun nan, e pa paske moun nan wè m sal non, li wè m yon fason diferan. Li wè m kòmsi, li gentan wè m pa nan mond lan. Lè konsa li bon. Bondye kontan. Byen ke m ka gen lòt ti afè pa m avèk Bondye, kòm se lòm nou ye, nou pap pa peche, m ka gen yon lòt defo devan Bondye, men la, la li gentan efase kèk peche pou mwen paske li wè m pote yon limyè pou li. Kounye a la, moun sa menm ki poze m kesyon, li gentan wè m se yon moun apa, li gentan wè m pa nan sans mond lan, li gentan mande m nan. Si l pa t gen Jezi tou, li gentan jwenn yon bagay ki atire l jis pou l pran Jezi. Lè konsa, si m te gen 10 peche, Bondye pran 2 ladan l. Peche m yo diminye. E rezon sa a ki fè ou sipoze abiye yon fason diferan. E sa k fè m di w, konvèti pa vle di antre legliz fè yo priye pou ou. Konvèti vle di yon bagay ou te konn fè ou pa fè l ankò, yon bagay ou te konn sèvi ou pa sèvi avè l ankò. Si w konvèti ou batize, epi ou toujou met fo cheve w, ou toujou met fo zong ou, ou toujou met ti tèt bagay ou sou ou, lè konsa w di w konvèti, ou poko konvèti, e pa t priye yo te priye pou ou a ki te vle di konvèti. Se tout sa w te konn fè, ou pa fè yo ankò, se yo k konvèti. Poukisa w pa vle distenge? Lè w pa distenge a, ou santi l bèl, li pa bèl. Si yon moun parèt la, li wè payen an, payèn nan, li p ap ka distenge l avè w, paske w abiye menm jan avè l. Men lè w abiye trè senp, depi moun nan parèt, li gentan retire w, li wè w pa nan lis la. Lè konsa, menm Bondye kontan, tout zanj yo nan syèl la kontan, paske yo gentan wè w distenge. Gen anpil nan nou menm, lè nou deyò a, lè nou wè yon moun abiye trè senp, nou twouve l pa bon, nou twouve l lèd, li isit, li lòtbò. Epoutan manti nan zye Bondye, Bondye wè l bèl. Ou menm ou kapab wè l lèd paske li pa gen fo cheve, li pa isit, li pa lòtbò. Men nan zye Bondye li pa lèd. Dèfwa, m di w sa deja, ou kapab wè yon kretyèn, ou wè l yon ti jan parèt, yon ti jan chifone devan w. Se pa fo cheve a l pa mete a k fè sa. Sa ka rive l pa gen posiblite. Kòm Bondye ka ba l posiblite, si Bondye poko ba l posiblite pou l achte bèl rad met sou li, sa ka pèmèt li yon ti jan parèt lèd devan w. Men lè w ap byen gade, w ap wè yon seri de moun, Bondye gentan ba yo mwayen pou yo achte bèl bagay met sou yo. W ap wè yo manke fo cheve a, yo manke isit lòt bò, men w ap wè moun nan byen bèl devan w nan. W ap wè se pa fo cheve a ki ta pral fè l bèl. E pa fa a. Se pa makiyaj lan ki ta pral fè l bèl. Pandan l senp lan, okontrè nan zye Bondye li pi bèl. Pou ou menm ou wè l lèd men nan zye Bondye e se nan zye Bondye ki pi enpòtan. Pito l parèt nan zye w lèd epi nan zye Bondye li parèt bèl e sa ki pi enpòtan. M swete w pran Jezi. Paske pa gen tan ankò. Pa panse si w pa met fo cheve, ou pa mete ti tèt bagay sou, ou pa makiye, ou pa bèl non. Se pa sa yo ki t ap fè w bèl. Bondye te deja vle w bèl deja. Dayè pa gen yon moun ki lèd. Dèfwa gen moun k ap di moun lèd. Men mwen menm m te konn di l, men kounye a lè m gen Jezi, Petèt kòm se lòm nou ye sa ka chape nan bouch mwen yon lè, men li pa fasil pou m di moun lèd paske Bondye, e Bondye kreye tout moun a limaj li, pa gen yon moun ki lèd. Se pa sa yo pral fè a k ap fè w vin bèl, paske Bondye te deja vle w bèl deja. Fòk nou distenge. Moun nan di w li batize, li isit, li lòt bò, epi w toujou wè l gen menm stil abiman an, li gen menm stil konpòteman an. Lè sa ou pa gen yon chanjman ki fèt lakay ou. Ou toujou kòmsi e nan mond lan ou toujou ye paske ou pa gen anyen ki te nan ou deja lè ou te nan mond lan ou kite. Lè konsa e kòmsi ou te nan mond lan. Sof ke ou fè yo priye, priye pou ou konsa konsa. Men kòmsi ou pa chanje anyen lakay ou. Mwen sonje m di nan video jodi a se paske mwen santi retou Kris lan li menm li pa lwen. Alò m pa konn jou a. Sa ka rive w fè kenenpòt 10 an, 15 an, la toujou poko wè Jezi retounen, men se pa paske l pap retounen. E paske mwen menm, m pa konn jou a, e li menm tou li te anonse ke lè retou Kris lan pa lwen, gen yon seri de bagay w ap wè e w kòmanse wè yo. Lè l te di sa, li pa di apre w fin wè yo l ap vin demen, l ap vin apredmen, non. Sa vle di, se yon anons li ye, li kòman, li prè pou l vini, men menm si w pa konn jou a, men l pa lwen. M pap pale anpil paske videyo a deja twò long, m ta renmen pou nou menm k ap gade videyo a pou nou ka gade l jiska lafen pou nou ka tande bòn nouvèl sa a. E sak fè m pa fè l long, mwen kanpe l la. Ok mes amours, pa bliye mwen di w, si w poko gen Jezi, asepte Jezi. E si w genyen l tou, swadizan ou al legliz, ou fè yo priye pou ou, ou pako chanje, degaje w pou chanje. Mwen menm premyèman, m gen devwa m pou m fè sa Bondye mande m pou m mache dwat jan ke Bondye mande m nan, dekwa ke lè retou Kris la rive, lè twonpèt la sone, pou m ka tande. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Pa bliye ou menm ki poko gen Jezi pou w fè sa. Ok mes amours, mwen kanpe videyo a la, n ap wè nan yon pwochen videyo. Dakò mes amours, se te zanmi pa w Odnaika, mwen renmen nou anpil nan non Jezi. Bizou!